ansanm avè w, kisa w t ap mande? Kowona. Fè m bagay konsa, bat m rache yon dan an tabòk la tande tifi. Gade, m t ap mete w deyò nan ti bout kay mwen. Pou sa kowona fè moun nan 2020 an la, kounye a w ta vin achte yon bagay pou bwè, se kowona. Poukisa w pa bwè yon ji? Humm, se yon alkòl w anvi pran, pou yon plezisitente, pou yon lòt bagay, poukisa se kowona? M ap rache tout dan w. Dayè, ou wè moun ki bwè kowona p ap antre la. M ap tou achte yon lòt moun m ap afème ti tèt chanm nan, paske ou menm, m pa nan bagay moun ki bwè kowona la. Ann kite sa pou l pa fè zen. Pito m bay sa vag vre. Men wè kowona, pa janm di l. Menm nan blag ou pa dwe di l. Humm. Poze w tande, poze w. Ann kontinye madanm, ann kontinye. Hello cheri m yo, kòman nou ye? Espere nou anfòm. Jodi an, m vin avèk yon lòt sketch pou nou. Videyo sa, m panse l ap trè enteresan. Se poutèt sa m ap mande w. Oh, premyèman kite m di tout moun ki gentan abòne yo. Mèsi a chak grenn nan nou ki gentan abòne. Mèsi ou menm ki abòne ki fè pati de fanmi chanèl sa. Mèsi pou like ou yo, pou abòne ou yo, pou kòmantè ou yo. E se poutèt sa, ou menm ki poko abòne, m ap mande w tou. Nan moman an, kisa w ap tann, mes chéris, ma chérie? Abòne, kite yon like, kite yon kòmantè, e m pwomèt ou ke w p ap desi. Ok, m ap antre dirèkteman nan videyo jodi an. Se yon videyo k ap sipè eksitan. Men mwen menm se premye fwa m pral fè l, guys. Se poutèt sa m ap mande w rete tann tout videyo a. Donk, ou p ap regrèt e m garanti w w ap twouve l fun menm jan ansanm avè m. M ap ba w soutit videyo jodi an. Donk, se si w kwè w ap renmen tande sa. Tèm videyo jodi an, san pli tarde, se 10 mo ke w pral aprann an riyan. An riyan, ke w pral aprann 10 mo. Videyo sa baze se sou yon zanmi m, yon zanmi m ki la. M pral prezante nou l talè. Pa ale non, pa ale. Ou menm ki rete jiska lafen videyo an, m kite yon sipriz pou ou. Non sèlman w ap konn 20 nouvo mo, paske espanyòl se yon lang ki pale anpil nan mond lan, epi rete alafen videyo an, w ap jwenn sipriz ou an. Donk fò w rete pou jwenn sipriz ou an, paske konnen m toujou la pou m ban nou bèl sipriz. M ap prezante nou zanmi m nan. Ali! Alisha! Avanse non! Se yon zanmi m gen ki rele Alisha. Chut, guys, li pa konnen si m la. Ya. Sa k ap fèt limenna? Bon, jodi a la, se, ou wè sa k nan men m? Ya. Mwen gen yon kaye nan men m, epi mwen gen yon plim. Wè, ou vini sa gen 3 jou, pa vre? Alisha, ou konnen ke lè n te lekòl ansanm, espanyòl se pa t lang ou te janm renmen. Se youn nan lang ou te pi degoute lekòl, pa vre? Wè, se vre ke m gen apatman la, m te kite chanm nan pou ou, ou vini etidye, se vre, men, e, bon, ou vin pou travay tou? Paske se pou sa n kite lakay. Ah, men ok, pa gen pwoblèm. Men ou konnen pou fè tout sa, fò w pale lang nan? Anhan. Donk se poutèt sa m ap konseye w ma chérie. Donk an atandan, lekòl la se lakay, inivèsite a se lakay. Si w vini pou al nan inivèsite, ou pa ka rantre nan inivèsite san yon pakèt erè, yon pakèt jèn toujou fè. Annik tou kouri rantre nan inivèsite san ke w pa konn lang nan. Donk m pa ta swete w fè menm erè a. Ah, enben ok. Donk an atandan nou la, ou vini, pi bonè se granm maten, jan ke manmi toujou di an. E, sa w panse si nou fè 10 mo? Yes, 10 mo. An atandan ki ap trè enpòtan pou ou. Ou te pale espanyòl depi lakay? Alisha, se avè m ou te. Depi lè ou te nan klas, m te gentan konnen ou pa t vle wè espanyòl, wi. Ou bliye si n fè filo ansanm? Nou fè twazyèm, segond, reto, filo ansanm. M konnen tout bagay, tout klas sa yo te konn bay espanyòl. Mwen menm tou m pa t vle wè espanyòl. Ah, pitit ban m tan pou m al Lagonav tande, vin aprann bagay la. Men deyò la chita. Bon, ok, ou fò konsa. Ok. Kòman w fè lè w t ap vini an? Epi pandansetan chofè a li menm, pou l te vin depoze w, si se pa t mwayen pou m te fè pou te jwenn yon mwayen pou te fè yon siy ansanm avè l, pou l te ba w telefòn li an pou te rele m, ou te gen yon direksyon nan men w, ou pa t janm ka di l pou l te vin depoze w. Kòman nou ye konsa? Lè y ap aprann yon bagay w ap fè stil. L ap bon pou ou tande pitit moun, pa janm twò ta pou w aprann. Wi, ok. Ann ale non. Yeah, m ekri kèlke bagay la pou ou wi. Ou konnen lè w rive yon kote kisa pou di avan kwakseswa? Ok. Bonswa, bonswa. Oubyen salut, salut. Men nan espanyòl lan tou ou ka di saludos. Yon hola, se menm jan avèk mo sa yo li ye. Se yon pati ki enfòmèl. Men pa kont anpil moun use li. Wi, pou yo sispann anmède sante moun, nou pa bezwen konn ki lè l ye, ni bonswa, ni bonjou, ni bagay. Men si w pral yon kote, kòmsi w pral mande yon travay ki fòmèl, si nan maten, w ap di, Buenos días. Ya, buenos días siyifi bonjou. M konnen w te konn sa depi lè w te Ayiti. E konsa tou, pandan m ap aprann ou an la tou, gen anpil moun k ap aprann. Wi, ou pa bezwen kwè men, men gen anpil moun k ap aprann. Ya. E pou pati bonswa menm. Buenas tardes. Ya, bonsoir. Buenas noches. Ya, ki se bòn nwi. Saludo, buena noche. Gen moun ki itilize l tou bonsoir, bon aprèmidi. Ki se buenas tardes. Buenas noches se bonsoir, bòn nwi, tout sa. Ya. Ya, espanyòl lan vas. Men wi. Ou te konn sa yo? Ok. Mesye chofè a, ou te gen adrès la nan men w. Ya. Cheri, poukisa w pa di chofè a depoze w egzakteman nan direksyon ou te vle a? Wi, poukisa w te oblije? Bon, si l pa t gen minit sou telefòn li, ou te chire wi, madanm. Hee, pitit, se poutèt sa ban m tou aprann ou sa la. Ou pa bliye l. E m konnen e timoun eklere nou ye, nou p ap bliye sa. Ya. Ora, chofer. ¿Me puede dejar en esta dirección, por favor? Kisa blan di? Ban m di w li. Bonsoir, chauffeur. Ou kapab depoze m nan direksyon sa, silvouplè? ¿Me puedes dejar en esta dirección, porfa? Ya, konsa, moun nan p ap bezwen konnen si w pa pale espanyòl, li p ap bezwen abize de ou, paske isit la, la, ban m di w yon bagay byen. Ke mo ou pa konn kote w prale a. Ey, madanm, ban m di w yon bagay. Yo ka pran w pou sa w pa ye. E anplis tou, moun nan ka fè w nenpòt bagay. Donk, por lo menos, fò w konn kèk mo ki kapab sove w. E pa tout lè m ap la. Wè. Ok. Non. Lè m gentan sou nenpòt kat avè w la. Kat mo. Pa bliye, granmoun yo toujou di w konsa ke pou senkyèm nan se gracias. Lè moun nan rive, li gen dwa desann li ouvri pòt lan pou ou, lè w rive, epi li just di, Ya llegamos, señora. Ya llegamos, señorita. Bon, anpil fwa, anpil nan yo fòmèl anpil, yo toujou di w señora, oubyen señorita, oubyen whatever jan yo ka di w la. Ya llegamos. Nou rive. E sa l di w. Li desann, li di w rive, ou menm ou di gracias. Wi, ou pa konnen bonjou avèk mèsi ka ouvri tout pòt pou ou, tout kote w rive? Ahh, si w pa t konn sa m tou di w sa jodi a, enben pitit w ap konn jòj. Konnya, hee, madanm! Ya, por favor y gracias se de bagay w ap toujou bezwen nan vi w. Pa janm fè erè sa. Lè yon moun fè yon bagay pou ou janti konsa, li paske an e peye w peye l, a kòb li al, a ban m di w, a kòb ou a ou te ka sot kote w soti a vin la, eklere. M konnen nou wi, fanm Petyonvil. Ahh, a kòb ou a ou te ka vin sot kote w soti a, epi w sot kote w soti a ou vin la. Ahh, enben ok. Enben, enben m kontan pou ou. Pa egzanp, ou wè ou menm, bon m pral di w yon bagay ki lòt, yon lòt ti bagay ki senp ankò. Ou toujou renmen, wi. Ou toujou gen zanmi w yo la. Tankou m te wè Tabita ki te vin la, ki te vin chèche w avanyè la, pou l te soti avè w. Enhen. Hey, pitit. Imajine w madanm sa a, kounye a, li gen plis ke 10 an isit, li pa vle pale, li pa vle pale kreyòl ankò. Ah! Sa se yon lòt sijè, n a abòde l yon lòt lè. Ban m di w, e, madmwazèl sa ta soti avè w. Li bliye si se Ayiti ou fèk soti, ou pa pale espanyòl. ¿Tú tienes hambre? Li mande w si w grangou, sa w t ap di l? Ah, ou bliye mo hambre a, men si l mande w si w grangou, èske w grangou? Ou gen dwa leve ou òdè oubyen ou mande l ou di men meni an, men sa w vle manje a. Bon, pa egzanp, si l pa ta la, ou grangou, kisa w ap fè? Ou ta rive yon kote, y ap sèvi tout moun, epi ou menm yo konnen ou pa grangou, sa w ap fè? Ya tengo. Tengo hambre. Quiero algo de comer, por favor. Yes, w ap di w grangou, ou vle yon bagay pou manje. Ou rele sèvè an, ou di tengo hambre, quiero algo de comer, por favor. Epi li menm l ap ba w meni an, oubyen l ap pote yon bagay pou ou. Si se yon bagay l ap bay tout moun, menm manje a, l ap pote youn pou ou. An, w ap rete grangou? E si w ta swaf, matmwazèl? Oh, ou te sonje swaf la? Swaf la, yo di l sed. Tú tienes sed? Egzanp, sèvè a ta vin pote, fin pote manje a ba ou. Epi l di w, ¿Quieres algo de tomar? Èske w vle yon bagay pou bwè? Enben, se sa yo di w la, wi. ¿Tú quieres algo de tomar? O quieres algo de tomar? Ahan, a veces moun nan pa menm di tú a menm. ¿Usted quiere algo de tomar? Oubyen si moun nan se yon moun ki fòmèl, jan moun yo di an. E sa w ap di? Ou sonje mo tomar la? E pa mo tomar la m mande w non, èske w sonje? Matmwazèl, w ap touye m. Li mande w èske w vle yon bagay pou bwè? An, enben oke. E kisa w t ap reponn li menm? Ah, ok. Manzèl la fin fò, wi. Sí, gracias. Ok. ¿Quieres jugo o agua? O si quieres beber jugo, leche, agua. ¿Quiere algo particular? Dígame. ¿Qué es lo que usted quiere? Li mande w èske w vle ji, dlo, oubyen si l ta di w, li te ka di w alkòl tou, oubyen cerveza, whatever sa l ta mande w la. Si w vle yon bagay patikilye, w ap just di li. Particular? Patikilye. Solamente quiero tomar agua. O un jugo, por favor. Un jugo. ¿Me puede traer un jugo? Yeah. Ou ka pote yon ji pou mwen? Wi, limena, w ap vini. Ehe. Se trè enpòtan paske si m pa la, fò w ka vole pou pwòp zèl ou. La pa gen fransè la, espanyòl li ye. Ou t ap bwè, m ta soti avè w, m al nan yon bar ansanm avè w, m al fè yon ti bwè. E, kisa w t ap pran? Sa t ap arete ta di w, kisa w vle? ¿Qué deseas tomar? ¿Qué deseas tomar? Kisa w vle bwè? Ah, yo quiero una cerveza. M konnen sa w t ap reponn. M vle yon byè. Non. Kisa w vle? Corona. Fout yon souflèt la, nan ki ka ou pral pran kowona? Ou tonbe sou tèt? Pa janm di mo sa ankò la tande. Pou sa kowona fè an 2020 an la ou al vin bwè kowona la ankò? Se pa la w t ap antre. Madanm, bon, bon, ti amitye a tou kraze. Ki kowona? Nan ki kay? Voilà, chérie, trust me. Kowona la, non. Yeah, trust me. Se ta dènye bwason ou pral vin bwè la. Kowona non. Period. American kite sa pou l pa fè sa. Ban m di w. Pa egzanp, ou anvi soti. Non. Oh, uityèm bagay la pitit, ki pi enpòtan, e direksyon an. Si w pral soti, ou pral nan yon mall, ou pral fè yon ti acha. Ou pa konn direksyon, kisa w ap fè? Ah, ou rele yon taksi. Non, e li mennen w ye. W ap pran Uber? Bon, mwen menm m plis kwè nan taksi avè w. Ah, epa w konn bagay yo tou. Ou tande sa, se yon pakèt dipi, m pa bezwen fin di rès yo. Ann ale, ann pran taksi a. Aha. Por favor, me puede mandar un taxi en esta dirección? Ou kapab voye yon taksi pou mwen nan direksyon sa, silvouplè? Ou kapab voye yon taksi pou mwen nan direksyon sa, silvouplè? E sa m di la. Yeah. Ou gen dwa pa ka di l, men w ekri l. Aha, epi w bay direksyon an. Yeah, fasil, epi yo voye taksi a pou ou. Donk, dikou, limena. An e si w t ap tounen, lè w ap tounen, si w pa ta gen kòb machin nan pou peye taksi, paske m konnen sa ou pral depanse tout ti kòb ki nan men w yo. O, nan al achte bèl rad. Ah, pa bliye m ap fè YouTube pou pote de twa bèl chemiz, de twa bèl mayo mwen tou. Men ok, ou konnen mwen menm depi m mete yon bagay, m pa renmen mete l de fwa. Enben, si w ap tounen ou pa gen lajan nan men w, kisa w ap fè? Ou pa sonje ti machin K, ti machin M, ti machin ki toujou gen N, L, ki gen lèt sou yo yo, ou sonje sa m te pran? Vwala, ou te wè sa m te pran m antre lakay la. Yes, K. Enben, ok. Men sa w ap fè. W ap just pran yonn. W ap annik leve men w, ou, chofè a kanpe pou ou pase w pran. Wi, ou konnen li mennen w, yo konn devan lakay la. Ah. E la l di a. Lè w rive, kisa w ap di? Nevyèm bagay la, li pa anyen. Li pa anyen. Déjame aquí, chofer, por favor. Me puede dejar aquí, porfa? Chofer, déjame aquí, por favor. Párate aquí, chofer, por favor. Chofer, donde pueda, por favor. Me queda aquí, chofer, porfa. Tout sa yo se pawòl ou ka di yonn nan yo. Non, sa cheri, se pa ekri pou ekri l, fò w kapte l nan kò a nou. Gen anpil la fò w kapte yo nan tèt ou. Ou te konprann? E konsa bagay la ye wi. Pitit, ou konnen kote m rete a gen sekirite, ou konnen pou w vini fò w ouvè pòt la. Ou pa ka annik antre konsa si w pa t gen kle nan men w e jaden manman w. Lè chofè a w ap vini, ou pa gen machin, li pral kouri, gwachimann nan pral kouri vin ouvri pou ou, ou pral klaksone l. Non, ou p ap antre an machin. Dat pa bliye se yon ti, menm taksi ou pran, menm se yon kòman dirèj ou pran, yon ti machin ou pran apye pou w desann devan baryè lakay la, kòman w ap fè? Dizyèm bagay la pa senp non. Sekirite yo rele yo gwachiman oubyen ou gen dwa rele l seguridad. Nan vrèman non l, ou ka di seguridad. Seguridad. Oubyen guachi. Por favor, ábreme la puerta. Siempre pa bliye di yon moun por favor. Yeah. Por favor avèk gracias. Pa janm bliye di yon moun sa. Se de mo ki kapab ouvri yon pil pòt pou nou. Wè. Fè bizou pou mwen non cheri. Make sure ke ou aprann yo, kenbe yo, e nou menm tou make sure ke n aprann yo. Bon, sipriz ke m te gen pou nou an, sipriz ke m te gen pou nou jodi an, se te de espanyòl. Gen 21 peyi nan mond nan ki pale espanyòl. E gen plis ke 73 milyon pèsòn nan mond nan tou ki pale espanyòl. Gen plis ke 22 milyon se moun ki pa fèt nan peyi an, men ki pale espanyòl menm jan avèk mwen, ki aprann pale espanyòl. Donk, dikou, espanyòl se yon lang enteresan fò pale. E mèsi paske w rete la. Mèsi paske w rete nan fen videyo a. Donk, si w te renmen videyo sa, ba l yon like, kite yon kòmantè, di m si pou m kontinye fè ti sketch sa yo pou ou, si yo enpòtan, si w renmen yo.